Bonjou, bonswa, mes amours. Byenveni ankò sou chanèl nou an, Gwoup Lapriyè se Kle. Avan n ale pi lwen, n ap di yon gran mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl sa, k ap pataje l pou nou. Yon gran mèsi ma chérie, paske w kontribiye nan travay Bondye a. Mèsi dèske w konstribiye, Bondye beni w. E ou menm ki poko abòne, sa w ap tann? M espere ke se videyo sa w t ap tann pou w te kapab abòne, mes amours. Abòne avèk chanèl la, pataje l, envite yon zanmi w, yon fanmi w vin beni nanm ni e vin pran de konsèy dabò. Nou pa sèlman priye sou chanèl lan, nou pa sèlman preche levanjil sou chanèl lan, men nou pote de konsèy tou ki kapab ede w fizikman, espirityèlman. Mwen pote yon ti konsèy pou nou trè kout, sitou ou menm kretyèn. Li gon grenn viris pou w veye, pou pa bay chans menm pou l antre nan lavi w. Ou wè viris sa, l ap detri vi w espirityèlman. Ki viris li ye si w konnen? Pa janm sipòte moun vin rakonte w vi yon lòt, pase yon lòt, oubyen fiti yon lòt. Ou wè viris sa? Gade, tou bat men w, kouri dèyè l. Paske viris sa li p ap kite w grandi espirityèlman. Ke l ap detri vi w. Ke l ap detri sante w. Ou wè li menm sa se yon grenn vè. Se yon grenn cheni ki ap pike fri w ap bay la. Bondye beni w, nou p ap fè videyo a twò long. M ap vini ak rès la pou ou. Pataje, abòne.